Bonsoir. Se toujou zanmi w Jovens Duberry ki la avèk ou sitou nan moman konfinman sa pou ki motive w. San ke n pap bliye di w tou, fòk ou toujou sonje lave men w avèk dlo pwòp epi savon. Si w ap soti, toujou sonje itilize yon kach nen. Paske lè w itilize yon kach nen, ou pwoteje ni tèt ou, ni fanmi w, ni zanmi w kont viris sila. San ke nou pa pran twòp tan, n ap antre nan videyo a. Ou gen ide an, ou kwè nan li, ou sur, ou pozitif sou travay li, lè lòt moun wè l, y ap sezi. Men, kisa w ap tann pou mete l an vi? E sèl mwayen pou mete l an vi, se nan travay di, se swe pou li, se batay pou li. Epi, mete tout ou menm ladan l, fè l vin yon reyalite pou tout moun kapab wè l. Paske, demen ke w vle pou ou a, pèsòn moun p ap kreye l pou ou, pèsòn moun p ap kreye fòm nan pou ou. Men se a ou menm ki pou mete estrateji w deyò pou kreye l. Ou gen pouvwa pou fè plis ke sa w pa t janm te ka imajine. Men, yon sèl bagay, piga w janm diminye tèt ou. Di pito, rèv mwen an, li posib! Wi, rèv mwen an, li posib! Li posib! Rèv ou a, li posib! Yon vrè konbatan, li batay diferan fason. Chak advèsè k anfas li, li gen yon estrateji pou li konbat li. Se poutèt sa, estrateji w yo, yo dwe pi fò, pi gwo pase tanpèt k ap vini. Paske, lè defi yo vin devan w, lè advèsite yo vin devan w, fòk estrateji w yo dwe wout ki pou mete w deyò. Si w gen yon bon metòd, yon bon estrateji pou atenn objektif ou, m garanti w, nenpòt sa k rive sou wout ou, ou p ap dekouraje, ou p ap abandone. Paske, abandone pa yon opsyon. Ou gon objektif, ou gon misyon ke w dwe akonpli e fòk ou akonpli l. Anpil nan nou souvan di nou vle fè siksè. Men, nou pa vle sa vre. Wi, nou vle l, men nou pa vle l otan ke n vle al nan yon fèt, otan ke n vle rilaks nou, otan ke n vle cool, otan ke n vle pran plezi nou. Bay tèt ou misyon sa. Pou di, rèv mwen an, li posib. Wi, rèv ou a, li posib. M gon kesyon pou ou. Si sa ke w ap batay pou li a, w ap goumen pou li a, ou bay enèji w pou li a, ou bay tan w pou li an, gen 10, 15, 20, 30 mil moun ki vle menm bagay la avè w, kisa w t ap fè? Ou t ap kontinye batay? Ou t ap chanje estrateji? Oubyen ou t ap abandone? Di m non.